tout abòne m yo. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou ki vrèman tris. Se te yon manman ki genyen 3 pitit. De pitit fi, yon pitit gason. Men manman an te vin arive malad kokobe nan mouri. Yo pa t wè sa pou yo te fè. Yo pran manman sa, yo al nan yon raje, yo jete manman sa avèk tout vye rad li. Men manman an menm ki se yon kokobe li pa t konn sa pou l fè, l ap kriye de ran dlo nan je. Men Bondye li menm nan konpasyon li, li ta pral voye yon pòv malere vin sove granmoun nan nan raje a pou chen pa t manje l. Men se sa ki t ap pase nan jaden an, li wè moun nan chita sou yon chèz, li pa ka itil tèt li anyen. Li te apwoche bò dam nan avèk tout yon jantiyès lakay li pou l te poze dam nan kesyon, Sa w genyen manmi, ki sa k pase w? Ebyen manmi an te esplike l sa k pase. Li pa t fè ni de ni twa, li pran valiz granmoun nan ak tout granmoun nan, li ale lakay li avè l. Men li menm ki konn ki doulè yon manman, ki jan li ta, si manman l te la, li t ap adore manman sa, ki jan l t ap dolote manman l, men malerezman, manman pa l mouri. Gen youn ki jwenn manman, li oblije al jete l nan raje. Men byen sa mesye sa te fè a, byen an pral tounen yon richès pou li. Byen an pral leve mesye a atè a. Byen an pral fè anpil bagay, lavi mesye a pral tou chanje. Mesye a te pran granmoun nan y al lakay li avè l. Lè l rive l di w pa bezwen pè, m ap rann ou tout sèvis, menm jan si se manman m ki te la. M ap fè tout sa m ta dwe fè pou ou. Ou pa bezwen pè, mete w alèz, ou lakay ou. M ap rann ou tout sèvis mwen ta dwe rann ou tankou se manman m. Dam nan ki te santi sa touche l. Li di, Mèsi pitit gason m, Bondye ap beni w. Li di nèg la, m anvi bwè yon ti dlo. Men nèg la te leve l al pran yon ti dlo byen glase nan ti tèmòs li. Li vin pote ba dam nan. Lè dam nan wè sa, dam nan gon souri sou lèv li. Li pran dlo a, li manyen tèt nèg la. Li di Bondye ap delivre w kanmenm. Depi w gen bon kè, Bondye ap delivre w. Ebyen mesye a ta pral travay, li pa gen kote pou l kite dam nan. Li pran li al nan travay li avè l. Lè l rive l mete l yon kote l travay. Lè l pral lakay li, li pran manman an. Tankou se te manman l, li ale avè l, li ap manyen tèt li. Li ap dolote l, li ap fè l santi l se yon moun menm jan ak tout moun. L ap fè l santi si manman l te la, se konsa l t ap fè pou manman l. Granmoun nan vin santi yon souri sou lèv li. Li vin santi l byen. Granmoun nan di mesye a konsa, Pitit gason m, mwen gen yon richès m ap fè w kado. Richès sa m ap ba ou a, se ou k ta dwe jwenn li, paske m santi m pral ale, jou pa m nan rive. Li fouye men nan valiz li, li pran yon ti papye. Li ba nèg la, li esplike l. Li di, Gad anndan ti papye sa, tout sa w wè k ekri, swiv tout tras ou wè ki ekri nan ti papye a. Sa se rekonpans byen w nan. Mezanmi, lè n ap fè byen, frè m ak sè m yo, pa fè byen an ak regrè. Fè byen avèk tout kè w. Mesye a te pran ti papye a. Li ale. Li apèl li nan men li ap swiv wout. Jan l wè wout la trase nan ti papye a. Granmoun nan voye l al anba yon gwo pyebwa. Men yo toujou di granmoun lontan toujou sere ti kòb yo nan tout raje. Men mesye a pa t janm konn ki rekonpans li ta pral resevwa. Lè l rive anba pyebwa, li gade pyebwa, li di, Men wi, se pyebwa sa. Li pran tras la, li ale. Granmoun nan te di, Men kisa pou w fè, men kòman pou w konte. Li konte twa pa avan li rive kote pou l jwenn tou a. Li pral fouye tou sa, li pral chèche sa granmoun nan sere pou li a. Li pral chache sa byen pa li a, byen yo te rezève pou li a, byen Bondye te sere pou li a. Menm ke manman l pa t mouri kite byen pou li, papa l pa t kite byen pou li, men byen sa, li pral jwenn li. Se byen l te fè a, se rekonpans li l ap jwenn. Pandan l ap fouye a, li santi li frape nan yon bagay. Li fouye pi kal kounye a. Li fouye men l pou l gade sa l wè. Lè mesye a gade, li wè yon ti bwat. Li di, enben, si m wè yon ti bwat, bon m gade sa k nan ti bwat sa. Lè l ouvè ti bwat la, waw! Mesye a di, jou delivrans mwen rive. Se jou sa a Bondye te sere pou mwen. Mesye a sezi. Li wè lajan. Li wè bon bagay. Mesye a gade. Lè l gade, li wè yon goumèt ki se yon dyaman, yon ajan. Mesye a santi l viv. Mesye a pran ti bwat la. Kounye a li pral chèche pou l ale lakay li. Pou l ale remèsye granmoun nan. Men malerezman, se jou a k te rive. Se byen pa l la granmoun nan te rezève pou li. Lè l rive, manyen granmoun nan. Manyen manman an, men lè l rive, sa te difisil paske granmoun nan gentan mouri. Sa te fè l mal, sa te touche l, men malerezman, se sa l te sere pou ou kòm rekonpans. Li pa ka fè tout tan l avè w. Menm ke pitit li te jete l ou menm ou te ranmase l. Li te santi sa fè byen pou li. Se ou ki te pou jwi byen sa yo. Se ou menm ki te pou vin rich demen akòz de byen sa yo. Frè m, sè m yo, lè n ap fè yon byen, pa fè l a regrè. Gen moun ki pran yon moun met lakay li, li di l ap fè l byen. Epi li maltrete l pi mal ke yon timoun ki te rete avè l, se pa byen l ap fè. Ebyen, mesye a te vrèman kontan lè l wè kòb la. Ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, pa rate, pa pase pou w rate yon epizòd. Abòne ak chanèl la, m ap toujou pote bèl ti videyo pou nou. Ti videyo ki gen anpil leson ladan, se pa sèlman jodi a. Chak jou m ap vin ak yon bèl ti videyo pou nou. Pataje l pou yon lòt zanmi w, yon fanmi w wè videyo a, konsa li a pran konsyans de manman.